Kòm Ayiti kounye a se gang k ap dirije l, nèg nan leta yo se gang yo ye, Viv Ansanm se gang, si w pa gang ou pa ka dirije an Ayiti. Bladimy Paraison, Mario Andresol, Alexis Didier Fils-Aimé, se 3 gang, se 3 bandi, e se yo k ap dirije kounye a. Se nan men yo pouvwa ye nan moman sa la. Samuel Kanapevè se yon gang, se yon bandi. Guy Philippe se yon lòt bandi ankò. Sa a se gang nèt li ye. Si sa k sou pouvwa yo se gang, Samuel Kanapevè ki se yon gang, Guy Philippe ki se yon lòt gang, yo te ka met tèt yo ansanm yo fout gang ki sou pouvwa yo deyò, anpi yo menm y al fè kou pa yo a. Èske w la? Èske w la? Ayiti se fòk ou gang pou pran pouvwa. Yo pap kite moun serye pase. Fòk ou se bandi pou pran pouvwa an bandi. Kòm Mario Andresol, Bladimy Paraison, Alexis Fils-Aimé ap mande brigad Kanapevè a pou yo remèt zam. Brigad Kanapevè a, ki s on gwoup bandi, menm jan a bandi Kwadèboukè yo, li te ka pwofite okazyon sa a, li konpoze l a Guy Philippe ki s on lòt bandi ankò, epi al fè kou pa yo a tou sou pouvwa. Nou pa ka kite yon sèl gwoup bandi ap dirije, ap pran pouvwa, ap fè kòb nan peyi a. On lòt gwoup bandi ka ranplase l tou. Moman sa a, se moman Samuel Kanapevè e Guy Philippe konpoze nou ansanm, fout malandren ki sou pouvwa yo deyò, bandi ki sou pouvwa yo. Bandi ap mete bandi deyò. Si w gen yon bandi sou pouvwa, yon lòt bandi ka ranplase l. Èske w la? Ou la menn? Kounye a se ou k pral deside wi antre 2 gwoup gang sa yo kilès ou ta renmen wè sou pouvwa. Bladimy Paraison, Mario Andresol, Alexis Didier Fils-Aimé, gwoup gang sa oubyen gwoup gang Guy Philippe, Samuel Kanapevè, Dimitri Herard, Barbecue. Se ou k pral deside antre 2 gwoup gang sa yo kilès ou ta renmen dirije, mwen m ta pi renmen wè Guy Philippe wi.